Pa gen pwoblèm cheri, mèsi anpil wi. Poukisa bebe? Paske si se pa t ou menm, pitit mwen an m ap antre jodi jodi an m pa t ap antre. Ou pa bezwen remèsye m, se travay mwen m fè. E pa m gon pitit fi, ou konsidere l kòmsi se li e ou k te papa l? Men lè a rive wi cheri, paske fò l gentan nan èpòt la m pral dèyè. Oh oh! Nou gentan rive? Lontan cheri. Antre non, antre non. Beto, oh oh, ou pa cho? Sorry. Kote w prale a bagay sa yo? Depi nan èpòt la m di sa cheri. M panse t ap fè fredi. Men Beto, m pral prezante w pitit fi m anndan kay la. W konsidere l tankou se sè w li ye, tande. Kama! Bonsoir. Kòman w ye menm? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? Wi, m byen, m byen. Non pa m se Beto. Oh, m se Kama. M kontan rekonèt ou wi. Ok, ok, ok. Kama, al moutre l chanm ni, moutre l kòman pou l benyen, kote pou l benyen, ba l tout bagay. Ok, ok. Ale, ale. Ale, ale. M al moutre l chanm. E wè, apre m te padone w. Malgre w t ap fè ti kapris, m still gen anvi bo w. M renmen ti bouch ou. Kòman w anvi bo m nan? Tande, sa w panse m ye? Malere nan kabann deyò m ye. Bagay konsa. Mache, mache, poze son, mache, poze son. Poze son. Oh, e sa w fè m? E sa w fè m? Kòman? Ebyen w ap peye m sa trè chè. Sa m ap peye w trè chè a? Just come. Ou pa bezwen pran pòz kriyòl la. Papa. M antre w Ayiti. Papa. M antre w isi. Kisa w pale la? Se sa w vin ban mwen lan de la? Yo di rann sèvis bay chagren se sa w fè? Envesti pou papa w rantre w isi. Epi se sa w vin fè. Ou vyole pitit mwen anndan kay la. M pa fè anyen, m pa fè anyen, m pa fè anyen, m pa fè anyen, m pa fè anyen. Ey, deplase la! Voryen! Papa kisa, papa kisa? Pa vin rele m papa, w ap gate siyati m. Gate siyati m. Oh Bondye papa m nan. M inosan wi Bondye. M fè moun nan fè moun yo Bondye m pa konn anyen non Bondye. Men bon pou tang lè m pa pale non Bondye. Gad koze ki me lage sou non Bondye. Sa m fè m ap peye Bondye, sa m fè m ap peye Bondye, m pa fè Bondye. Yo, gen vizit wi bòs papa. Leve, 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 leve. Ban m lòt men. Vagabon. Leve, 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 leve. Manman, ou wè depi lè bagay sa fin pase a, m ap pede fè move rèv, m ap sote nan dòmi. M konprann, se ou konnen, sa w te viv la se contre volonte w, li rete nan memwa w. Men Bondye ap ede w tande. M pa ka tann kilè pou rezilta a vini nan pou yo kondane ti nèg sa a. M ap priye, ou pa bezwen pè, Bondye ap ba nou jistis nou. Depi lè a, manje pa gou nan bouch mwen non. M pa gen apeti e m santi m ap deperi. E Kama? Yes. Ok, ala nou ka fè yon ti chita. Ay. Kama, kòman w santi w la aprè ensidan ki te pase a? Bon, ou konnen mwen la, m ap simonte lavi a, m pa ka rete konsa. Ok, ok. Ou dòmi? Ya, mwen dòmi cheri, ya. E mwen gen yon dosye la, se pa tèlman grav, e se sa m ap try pou m fin aplike la. Eskize m wi doktè, m gon apèl la wi, m mèt al pran li? Pa gen pwoblèm. Ok, thank you. Alright. Eskize m wi dòk pou deranjman an, ou konnen. Non, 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 ou ok. M apèl long distans m te gen la a wi. Ok, kòman bagay yo ye la? Bon, e tout bagay ap byen mache, m kwè jan m te di w nan mwen voye bay jij lan deja, so lè ke w ale nan jijman w ap gen pou w jwenn tout rezilta. Men m pa ka konnen sa k ladan li, m ta renmen gon ti apèsi. Ah non, malerezman nou pa fè sa. Poukisa Dòk? Se sèlman jij la ki gen pou l bay rezilta. Men m ansanm avè w la, ou te ka di m yon bagay kanmenm. Non, non, nou pa ka fè sa. Mezanmi. I'm sorry, nou pa ka fè sa. Ebyen, nou mèt. Ok, pa gen pwoblèm, so, n ap wè. Ebyen ok, mèsi wi doktè pou sèvis ou. Pa gen pwoblèm. Ok. Kama, pòte w byen, m swete n ap wè a la pwochèn. Ok, thank you. Dakò. Ok. Matant. Oh, Bèto, kòman w ye pitit gason m? Se nouvèl la m tande wi, m vini wi, sa k pase menm? Esplike m! Matant, pa fè mal a mwen non matant. Se yon chay moun yo lage sou mwen matant, m inosan wi matant. M konnen w pa fè l, e nan men m ou leve, m konn sa w ka fè, m konn sa w pa ka fè. Men, jijman an gen pou l fèt, rezilta doktè a gen pou l tonbe. E, ou konnen m pap ka rete nan jijman an, m pap ka vini, koze viza m gen. Men Bondye ap fè nou yo kenbe m ann penbèch sa kanmenm. Matant, matant, pa fè sa matant. Kòman m ye matant? Ah, depi lè l tande nouvèl lan, li boulvèse, li pa vle manje. Li pa manje non. Pa kriye, Bèto. Pa kriye. Matant, pa kite l fè m matant. Mwen malad li ye wi. Pa fè sa. Bon, an palan de sa Bèto, papa pa janm fin wè w non. Oh, matant. Pandan w di sa matant, ou se premye moun ki vin wè mwen matant. Pa gen yon moun ki janm vin wè m non matant depi lè m anndan matant. Poko konbyen ane Jezi matant. Pa gen moun ki janm vin wè m non matant. Pa kriye Bèto. Pa kriye ok. Pa kriye, pa kriye Bèto. Pa fè m matant, m inosan, pa fè m mal matant, li fè m mal. Ann priye pito ok. Ann priye pito. Senyè Letènèl, ou menm ki konn pale, men Bèto devan la, pale pou li non Senyè nan dosye sa papa. Dosye isit se menm si ke l piti, men li gwo devan je blan sa yo k ap jije nou Senyè. Nan tribinal nan Senyè, ke li jwenn jistis li nan anba men mechan yo non Senyè. Yo vle pou l tonbe, men m konnen w p ap kite Bèto tonbe Senyè. Papa, men dosye w nan men m, liberasyon l ap mande, liberasyon Senyè, ou menm, ou menm ki konn pale, pale pou li non Senyè, pale pou li non Papa. Bonjou, jodi a nou gen jijman Kama, Saintilus e Bertho Deravine. M ap mande nou pou nou fè yon ti kanpe, jij lan pral vini. N ap di yon gran bonswa. Jodi a nou gen jijman madmwazèl Kama Saintilus avèk mesye Bertho Deravine. E n ap mande pou piblik la pou n fè yon ti chita pou nou epi pou jijman an kapab kòmanse. Mèsi. Pou n kontinye, daprè ka ki te rive jwenn nou 2 jou de sela, de yon grav ensidan ki te pase ant Bertho Deravine e Kama Saintilus. Men ou konnen lajistis li menm, nou la pou n bay jistis e nou pa la pou n pran jistis, nou la pou n fè jistis. Pou n byen kòmanse, nou pral resevwa 2 reprezantan, reprezantan akize an avèk reprezantan viktim lan ki pral pale. Bonswa. Non pa m se Wisky Joseph. Mwen vini pou m reprezante Bertho Desravines, ke yon ka yo akize ke li pa ladan. Objeksyon! Kòman w fè konnen l pa koupab? Silans! Kontinye. Mèsi, Onorab. Kounye a nou pral pran lapawòl mesye Alix Supplice ki se avoka madmwazèl Kama Saintilus ki pral bay avi pa l de sa ki te pase a. Mèsi. Mèt Wisky, kòman w fè konnen kliyan w pa t koupab? Daprè prèv mwen genyen, mwen konnen ke kliyan m nan te vyole pa Bertho Desravines e m bezwen jistis pou kliyan pa m nan. Mèsi. Bon kounya nou sot tande mesye Alix Supplice ki fin bay opinyon pa l de sa ki te pase an. E kounya nou pral tande akize an ki se Bertho Desravines ki pral bay opinyon pa l paske se li ki te viv aksyon an ki pral bay opinyon pa l de sa ki te pase an. Mèsi. Mèsi Onorab. M se yon pòv malere se vre, men m pa kriminèl. Bagay la se yon akizasyon l ye. M pa manyen ti dam nan. Li te ka ti sè m, plis ankò. Papa m fè afè ak manman l. M pa fè sa vre. M pa fè sa vre, men papa m la. Ey, alon men nonm. Piga w janm nonm nan bouch. Sanzave. Wap fè pa wont. Mwen si m ta fè yon bagay konsa, e konsa l te lakay la, m pa t ka pale. Antann dèyè pale, pa m rache pawòl nan bouch mwen. M konnen m pa ta fè yon bagay konsa, Onorab. Tankou ti sè m li ye, Onorab. Men, moun yo gate vi m. Men m konnen Bondye bon. E se lè doktè yo ap vini. Doktè ap wè m. Ap wè tout bagay. Jij la ka wè. M pa fè l vre areste sa doktè a. M konnen Bondye ap ban m jistis mwen. Ala misye. Nou sot tande mesye Bertho Desravines ki sot eksplike nou kòman sa te pase. Pèsòn poko ka konnen si se vre avèk si sa se pa vre. Ebyen kounye a se tan pou nou resevwa madmwazèl Kama Saintilus ki pral bay ide pa l kòm viktim de sa ki te pase a. Mèsi. Pandan m antre nan chanm li, m al ede l fè devwa. Li bo m epi l manyen tete m. M di l non. Li pa vle rete. Nan 2 jou aprè, pandan m chita nan salon an, epi l plonje sou mwen. L ap peye pou sa l fè a. M gen bon avoka avè m. Bon, kounye a, nou sot tande madmwazèl Kama Saintilus, ki se viktim lan, ki sot bay ide pa l de sa ki te pase a. E nou menm lajistis, nou fè jistis, men nou pa la pou nou pran jistis. Daprè latik 15 konstitisyon 1986 la, pèsòn pa ka rantre an kontak seksyèl avèk yon lòt moun san otorizasyon lòt moun nan. E lè jan de ak sa yo poze, nou menm lajistis, nou rele sa yon ak de vyòl. E daprè imèl nou resevwa nan tribinal la de doktè ki te sou dosye pou te regle sa, paske nou menm fòk nou fè bagay yo dwat e presi, ke nou jwenn ke mesye Bertho Desravines li koupab nan sans sa. Mesye Bertho Desravines, ou koupab nan sans sa. Paske lè w antre an kontak seksyèl avèk yon moun san otorizasyon, nou menm lajistis, nou deklare sa kòm yon ak de vyòl. Pou rezon sa, ke mesye Bertho Desravines ou gen yon santans de 10 an prizon. Kounya kote w te jwenn ak gate ras sa? Ou pa dwe rantre nan fanmi konsa. Sansal. Gate ras. Eskize m wi doktè, m gon apèl la wi, m mèt al pran li? Pa gen pwoblèm. Ok, thank you. Dòk, kòman bagay yo ye menm? Bon, m te di w sa deja, tout bagay mwen deja voye yo ba yo.